Lè mwen menm avèk J-Beatz nou pa t travay ankò, se te Marshall ki te vin yon sèl pòt de sòti. Rele manmzèl Blan Krèm, medam e mesye, fò n raple ke medam sa yo fè mizik deja e deklarasyon Blondedy fè la a, kote l di lè l t ap J-Beatz pa t ap travay ankò, si m pa twonpe m se te nan emisyon m nan. Ban m gade mizik yo te fè ansanm nan ki te rele Fanm 2 pye pantalon. Èske n sonje mizik sa a? Blondedy Ferdinand featuring Machel. Se te premyè kolaborasyon yo e aprè yo ta pral fè kanaval ansanm. Ok, sa se te premyè kolaborasyon yo e aprè yo ta pral travay ansanm sou kanaval. Nou sonje e nan emisyon mwen te gen chans pale de kanaval Blondedy Ferdinand e Marshall ki te soti, medam e mesye. Dezyèm kolaborasyon e jan n di l deja se nan emisyon nou e ke n te resevwa yo 2 a. E se pou lè kanaval sa soti a, m panse pwoblèm yo pral kòmanse. Paske mwen te moun ki t ap resevwa yo nan estidyo a nan Petyonvil, Ayiti. Se te nan emisyon sa a. M pa konn kiyès ki te sonje entèvyou sa a. Se te lè kanaval la ta pral soti. Bon, ok. Kisa k pase? Jan m te di n deja, Marshall, mwen konn Marshall kèk tan. E m pral montre nou ankò yon fwa. Dosye sa a se yon dosye m ka pale ladan l paske m plizoumwen konnen l. Ok? Sa se te premye entèvyou Marshall Manman Game nan avèk Guy Wewe. Sou pakou a tou. Yeah, devan yon pil gason epi mwen menm sèl fanm chanpyon. Sa se te premyè entèvyou ke m fè avèk Marshall, lè sa a potko gen kolaborasyon vrèman avèk Blondedy Ferdinand. Ok, donk nou kap gade imaj yo. Se pa pou san rezon m ap pase yo, se pou m montre ke se 2 moun ke m travay e avèk yo e mwen kolabore avèk yo. M gade egzakteman ki dat entèvyou sa. Il y a environ 2 ans de cela. Voilà. Il y a environ 2 ans de cela. Voilà, se te 18 avril 2019, mwen poste videyo entèvyou sa. Men si n vle retounen sou videyo entèvyou a, lè prezantasyon kanaval la, jou sa a, entèvyou a manke pa fèt. E se la m gen lenpresyon ke pwoblèm yo pral kòmanse antre 2 medam yo. J'ai reçu un appel. J'ai reçu un appel de swa manager Blondedy ki di mwen, Guy Wewe, mwen ta renmen w prezante kanaval la pou nou, an eksklizivite. Bon. Ok, m di pa gen pwoblèm. E Marshall, piske l konnen nou te konn travay, nou te konn ba l entèvyou deja, enben li kontakte m pou l di m Guy Wewe, pa gen pwoblèm. E kòm ou te gentan pale avèk manadjè Blondedy, n ap, m ap voye fal kanaval la pou ou. Fò m di n tou, jan kanaval la t ap travay la, se Marshall ki genlè fè travay final yo. M pa konn si se te Marshall ki konkokte kanaval la, si m pa twonpe m nan entèvyou, se Marshall ki fè bagay yo, ki voye pati pou Blondedy chante, yo voye vini, epi Marshall mikse. E si m pa twonpe m, se te youn nan premye vwayaj, nan kad, nan menm kad, m pa sonje si se te menm moman, men se te youn nan kad premye vwayaj Blondedy an Ayiti yo, si m pa twonpe m, si m pa twonpe m, m pa sonje. Men Blondedy Ferdinand pa tande vèsyon final kanaval la avan yo anonse sòti a. Pandan m fin anonse kanaval, entèvyou sa a, m fin anonse kanaval, Epi Frantz rele mwen pou l di m Guy Wewe entèvyou a p ap ka fèt ankò. M di kòman sa entèvyou a p ap ka fèt? Frantz di m non, gon ti pwoblèm, entèvyou a p ap ka fèt. E Marshall gentan debake nan estidyo a avèk tout fanatik li, avèk tout ekip li. Yo chita, y ap tann Blondedy Ferdinand ki desann nan Marriott Hotel. Lè m rele Blondedy Ferdinand, m di, What's going on? Me Frantz rele m, li di m entèvyou p ap fèt. Sa k pase? Li di non Wewe, gon ti pwoblèm, e staff mwen, e ou konnen m pa fonksyone san staff mwen, m ap mache sou konsèy staff mwen, vwala, patati, patata, bagay, e gen de ti pwoblèm ki gen fòk nou rezoud. Mwen m poko konprann anyen. M di bon mwen menm ban m di yon bagay. Nou pa ka rele m nou ban m fè yon entèvyou, nou di m anonse yon entèvyou, epi aprè pou piblik la wè m pral di entèvyou pa ka fèt. M di Frantz, jan l ye, jan l ye fòk entèvyou a fèt. Pase mwen menm m p ap soti lèd nan kesyon an paske m pa, nou pa vin fè m anonse yon entèvyou epi pou entèvyou a pa fèt. Epi lè m rele Blondedy Ferdinand pou m di l mwen m fòk entèvyou a fèt paske nou te gentan fè m anonse l. Blondedy di m konsa, Guy Wewe m pa ka vini ankò paske m pa gen machin pou vin chèche m. Machin ki te avè m nan moun nan gentan ale. Gon pwoblèm machin ki poze. M te gen machin, lè sa a, m sonje Abed Melek, pwofèt sa m te la, Abed, m di m ap voye chèche w. Epi m pran, m pran machin mwen, m di Abed pran machin nan chèche e Blonde. E si n sonje byen, èske n sonje m te fè yon pil tan ap tann pou m di nou tann, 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 entèvyou, fichye kanaval la pral rive jwenn mwen, se pwoblèm sa yo m t ap jere. E pwoblèm nan aparamman, se ta vèsyon final kanaval la ke ekip Blondedy Ferdinand pa tande, e Blondedy Ferdinand konnen se yon moun ki frajil li ye, gen anpil polemik otou de li menm. Li, le fèt ke l pa tande l se Marshall ak ekip li ki fè vèsyon final la, li di l p ap soti. Se la m konn pwoblèm nan pral kòmanse. E lè sa a, si n ap gade, Marshall te trè krispe pandan yon bon ti tan nan entèvyou a. Kòm Blondedy se yon fanm ki toujou ap ouvè lekò, ou konn ap wè sa. Si w ap gade, gade figi Marshall la, li pa souriyan twòp. Ou konprann sa m di w la, li te trè krispe, li te trè jennen nan entèvyou a, paske sa k t ap pase a pa t fè l plezi ditou, e l te kenbe l pou l te jere. Donk, Marshall, Blondedy ap ouvè kò nan entèvyou a, Blondedy anvayi entèvyou a, men Marshall rete nan li menm, li rilaks. E si n sonje, entèvyou a fèt dans un premier temps, donk jan m te di l deja avèk Marshall. Ban m fè n gade yon ti ekstrè, epi n ap tounen talè, n a konstate ekspresyon vizaj Marshall, jan l ye, epi lè sa a, n ap konprann. Li a 9 è, n ap soti a videyo blan krèm nan. 9 è boul. Bonswa Guy Wewe, m ap salye tout moun k ap gade nou la atravè rezo sosyo a. Sa w vle di pou Marshall manman game nan nan kay la? Manman game nan. Alò, Marshall, m wè w yon ti jan transfòme sou mwen depi de tan ke m konnen w, e depi yon sèten tan m wè w yon ti jan transfòme. Sa k pase? Bon, ou konn bagay yo, Guy Wewe, se M wè se a la endyèn, lè m gade zewo a, ah, ou ta zewo? Yeah, bon, kounye a se yon lòt level ki pran la, Guy Wewe. Yon lòt level. Ou pa ka rete menm jan. Blondedy, kòman w ye? Anfòm mwen, Guy Wewe, se yon plezi. M t anvi chita nan studio sa tèlman. Non, men se pa ankò studio a sa. Je danse, je danse. Bon, m pa kyè, bon, m pa kyè si se studio a, si se pa studio a, men je suis contente d'être là, surtout. Se pa ankò studio a. Alò, nou menm avèk Marshall, se de atis fi ke m resevwa. E kòman w rankontre Marshall? Kòman w rankontre l? M rankontre Marshall pandan ke m te nan toune ansanm avèk J-Beatz lan. Lè m t ap fè toune pou Renmen m Renmen w lan. Epi m t al Gonayiv, epi Marshall se te youn nan fanatik mwen yo ki te la, ki te vrèman eksite wè mwen pou l te pale ansanm avèk mwen. Epi lè sa a, se an menm tan tou li t ap di m ke m gon mizik Blondie, se avè w m ta renmen fè mizik lan, tou sa. Epi m kwè ke nou te fè echanj telefòn, men a plizyè repriz, li te eseye antre an kontak ansanm avèk mwen, men w konnen, bizi, ou wè nimewo Ayiti ap tèks ou, ou konprann sa m di w la, so m pa t twò rete sou sa vrèman. Epi de la etan, m gon zanmi mwen Ralph ki mete, ki fè mwen, li rantre an kontak avèk li, epi Ralph mete m an kontak ansanm avèk li. Epi lè l te voye mizik la ban mwen ki se Fanm de pye pantalon an, m te twouve istwa lan, paske mwen m toujou gon ti konfli ansanm avèk fanm, ou konprann sa m di w lan, fanm an jeneral. Anpil kesyon pral poze. Anpil kesyon pral poze. M toujou gen ti konfli ansanm avèk fanm pou yon rezon pou yon lòt. Ou gon ti jan pè? Non, m pa t pè, okontrè m te twouve ke se te yon opòtinite ke li te ban mwen pou m te fè vwa m pase, pou m te chante, pou m te di de bagay ki te gen rapò avèk avansman, devlopman, akseptans fanm. So, se nan konsa ke nou te vin travay ansanm, nou fè yon trè bèl pwojè ansanm ke m te vrèman renmen. E ou pral tande kanaval lan tou, menm lè ke kanaval lan poko fini, nou poko gen bon vèsyon an, men kanmenm, vèsyon sa ou pral tande a, w pral tande pawòl yo, w pral tande tout bagay, se vrèman, vrèman sipè. Vrèman sipè. Alò, sa vle di, si nou deside fè kanaval ansanm, premye kolaborasyon an te enteresan. Premye kolaborasyon an te vrèman yon siksè nan sa ki an rapò avèk respè mityèl youn pou lòt, akseptans youn lòt, konpreyansyon youn anvè lòt. M te vrèman, m te vrèman renmen eksperyans lan ke m te fè ansanm avèk li an, ou konprann, paske m pa yon moun ki ka, fi pa ka travay avè m pou lontan paske m gen yon vizyon. Sa k pase? Paske Eskize Machèl, paske Machèl la, m pral poze Machèl kesyon. Èske Machèl li menm kèlke pa, li menm li gon bagay li wè tou nan sa w di fi pa ka travay avè w pou lontan? Sa k fè fi pa ka travay avè w pou lontan? Paske fi gon tandans, gon rezon ki fè ke gason plis fè siksè nan sètèn choz, fi, fanm dezòd lè y ap travay. Mwen m strik, m pa gen feeling lè m ap travay. M pa gen feeling pou anyen, m sèlman gen feeling pou travay mwen. M renmen, m son moun mwen pasyone de sa m ap fè, e sa k fè wè chak sa m ap fè, chak move, chak aksyon wè m poze li kalkile, m pa fè anyen, m pa gen moun, m pa renmen pouse, m pa renmen presipitasyon lè m ap travay. M renmen travay kè poze avèk tout Nanm ou. Nanm mwen, yes. Lisidite m pou m konn sa m ap fè a. Alò, nou te, m te retwouve sa lakay li paske m te twouve ke nou te gen menm angouman. Li te. Alò, tande talè ou di konsa, ou pa renmen travay ak a fanm twòp. E li sot di m talè a la ou se youn nan moun ki te fè l feel ke l sanble yon gason epi ou transfòme l nan yon sans. Èske se paske se gason an li te ye ki fè l nou ba l pati pou l kolabore? Bon, bon, sa, je sais pas, je sais pas. Se pa gason non, se pa gason, kòmsi se stil la. Bon, m just di sa, m just fè link lan, men m just fè link lan. Non, monchè se vrèman yon fi, ou konprann, men li gen yon, li gen yon karaktè ki fò, ou konprann, kòmsi, ou konprann sa m di w lan? Alò, mwen menm, mwen te, m pa t renmen imaj ke li te, m pa t fè l chanje plis paske te gen yon pwoblèm avèk imaj li t ap vann nan, paske m te twouve imaj li t ap vann nan pa t vrèman komèsyal. Paske nan biznis, fòk ou konn sa ki komèsyal, fòk ou konn sa ke yon moun ap achte, avèk sa ke yon moun ka pase l manyen l gade. Epi sitou ou menm nan, ou trè showbiz tou nan sans sa. Bien sûr, mwen trè feminin, trè seksyèl, tou sa, e li mache pou mwen, so mwen te eseye fè yon ti pase, ou konprann sa, menm jan m fè pou tout lòt yo, ou konprann. Oh! Oh, di m la! Machèl, jiska prezan, kòman w ap viv sa, ou twouve ke chanjman, ou sot di m talè a chanjman pote plis gason. Mais regarde-la, elle est tellement jolie maintenant. Li te gon bagay nan mitan tèt li, si w konn son jenn gason, elle est tellement jolie, gad cheve l, makiyaj li, tout ça. C'est une jolie femme. Non men, alò, Machèl, sa coûte de l'argent quoi. Oh oui, sa koute. Oh, anpil, anpil lajan. Sa koute lajan. Èske se pa yon bagay li pote ba ou la ke w poko pare pou jere? Non, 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 non. M chache sponsor ba li tou, wi. Miss Kreyòl, Miss Kreyòl, Miss Kreyòl. Si w wè tèt mwen bèl konsa, Non sèlman mwen ede l chanje, m chache moun ki pou sponsorize l, paske m konn kòman bagay yo ye, mizisyen an Ayiti k ap evolye. Machèl se yon moun ki gen yon bokit talan, men ki gen yon ti petèt yon ti kiyè sipò, ou konprann? So mwen eseye mete l nan soulye li. Mwen nou kòmanse vle sanble. Se sè nou ye ki N ap detenn youn sou lòt. Mwen nou kòmanse vle sanble. Mwen detenn sou li. Gade, gade, gade. Oh, de bèl ti moun. Gade, gade. De bèl ti moun. Gade, yo gen menm figi alonje. Se yon bèl fi. Ti chiyon sa pou te fè, wi, Blonde. Wi, se menm fè pa. pa m nan ti jan pli ba. Ou fè l pli ba, ti chiyon, ou wè si w fè ti chiyon an. Sa vle di, medam yo, non, men se vre, hein, nou, se vre, hein. Enteresan. Bon, ou di konsa menm jan tou, ou fè pou lòt yo. Sa vle di, depi se, bon, premye rezon, ou pale de fi ke ou pa ka zanmi vre. E èske kèlke pa ou pa fè pè fi malgre sa, men ou gen fi nan antouraj ou, daprè ou, kisa k koz ou pa ka zanmi fi? Èske se paske yo anvye w oubyen ou gon defo lakay ou? Pale m un peu de sa. Non, m pa yon moun ki pafèt, m pa pral di w la ke mwen pafèt, m fè. Non, men ou oblije pa bon tou jiskaske ou pa ka viv a moun. Non, bon, se pa tout moun ke m pa kapab viv, ou konprann? M pa ka, m gen lenpresyon ke mwen pa kapab evolye bò kot fi ki gen menm vizyon ansanm avè m, ki anvizyone menm bagay ansanm avèk mwen. Paske otomatikman, depi moun nan gen menm vizyon ansanm avèk ou, moun nan bezwen, tankou mwen menm, Wewe, si m chita bò kote w lan la a, nenpòt moun ki bò kote w lan la a, si l gen menm vizyon avè w, vizyon l se pou l chita dèyè mikwo an, li pa pral ranje kamera pou ou pou anpil tan. Jamè. Li pa pral ranje kamera pou ou pou anpil tan si se vizyon l sa pou l chita, pou m chita la, pou l chita la tou. Ou konprann sa m di w lan? L ap ranje kamera pou ou pou yon ti tan, l ap pran tout sa l ka pran. Ou konprann? L ap toujou make sure ke w ap toujou ap site non l pou di entèl, ranje, ranje kamera, entèl, monte volim nan pou mwen, entèl. Sa vle di, ou vle di m gen enjenyè son, yo fè espre, yo desann monitè Gazzman nan. Gazzman nan di, entèl, entèl. Jan Raymond ban m yon ti monitè. Ban m yon ti monitè. Jan Raymond nan bal la, Jan Raymond wè dat sa, non l pa janm site. Wi, paske moun nan gen menm vizyon an, ou konprann sa m di w la. E se pa yon bagay ki mal, paske. Fòk moun nan gradye, si se yon anbisyon li ye, paske gen moun ki vini anba w, se paske l gen yon anbisyon pou l vin pran trik, teknik, ou konprann, kapasite, pou l vin, pou l vin fè staj. Anpil nèg vin pran ti kou isi a, yo ale, yo pa fè mye non. Egzak, ben, mwen menm tou, mwen menm tou, bò kote pa m tou. Mwen gen de nèg ki vin la menm, mwen di, wè nèg sa, kopye l vin kopye. Paske pwofesè ret pwofesè cheri. Yes. E ou konn sa k bon nan pwofesè yo? Nou toujou gon grenn zèl 4 yo pa janm met sou tab la. Non, zèl 4 sa m ap ba w sa l ye. Mwen m gen eksperyans m ap di w zèl 4 sa se anndan w li ye. Yes, paske. Se sa k fò w la. Se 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 yon bagay k anndan w ke moun nan pa gen menm motivasyon. Motivasyon an. Se kòmsi yon nèg tankou m ki sot fè yon live. M pa janm ka jwenn eksplikasyon pou li. Mèsi cheri. Non, se anndan w li ye. Yes, se ou li ye. Se sa k fè, se sa k fè, se sa k fè m pa pè pataje anyen a moun. Paske m gen bagay m gen lakay mwen ki rele. Ou pap jwenn. Ke w pa ka genyen, ou pa ka al kreye l. Se fèt pou fèt avè l. Yes. Ou konprann? Se fèt pou, mwen menm sa fè yon nèg vin la di, a wè Guy m pral fè live, m di w ale. Ale, yes. Ale. Al fè paske mwen m konn tout difikilte l gen ladan l paske mwen m prè pou m pou m simonte obstak. Kòmsi yon nèg ka vin la, li ba w yon kamera, ou kòmanse enève, ou a m ap kite bagay sa. Yon nèg vin la l manke w dega, ou kòmanse, a m kite bagay sa. Mwen m pa enève. Non, paske se, se, paske m gon lòt bagay ki motive m, ki fè m fè l. Donk, si w ap kopye, ou p ap janm egale. W ap fè yon bagay 3 fwa fò. W ap fè tou. W ap fè tou. Mais c'est ce qui m'arrive maintenant, c'est ce qui m'est arrivé, c'est ce qui m'arrive, m gen lenpresyon se sa k ap toujou rive m. Yo toujou ap fè tou, ou konprann sa m di w la. Men m pa gen pwoblèm avèk moun ki gen anbisyon. E pou m retounen sou kesyon an, m gen lenpresyon ke se pa sa vrèman ki pwoblèm nan. Le problème c'est que, jan m di w lan, moun nan vin pran pou l ale. Epi apre sa, gen moun ki pa gen ase de kouraj pou l di w mèsi, mèsi bokou, m apresye sa. Olye pou l di sa, l di bon, ok, kounye a, li gentan fin ban m exposure a, li gentan fin ban m platfòm nan, li ban m fanatik yo, li ban m sesi, li ban m sela. Bon, kounye a la, sa pou m fè la pou m pi byen pase, ban m kanpe devan l. Ban m kanpe devan l. Anfas li. Vwala, mwen te pèn gade, m panse pati sa nan entèvyou a trè enpòtan. Yo, e gen kouzen m k ap pran plezi sou mwen pou l di m men kijan m te ye, men kijan m te ye, men kijan m vin ye. Nèg yo ap pran plezi sou mwen deyò a seryezman. Antouka, si m gade videyo sa vrèman. Alò, e mwen pase l e m panse n konprann. Nou ka al gade videyo sa pou n konprann. E gen anpil bagay ki di nan videyo sa ki reyalize jodi a. E poze pwoblèm ke Blonde te di petèt toujou gen pwoblèm avèk fi ki travay bò kote l la. Mwen te poze l, e l poze l egzakteman, klèman nan sa. Alò mwen menm, m te gentan santi pwoblèm nan. Men m pa t vle antre ladan l. Paske m di nou, lè Blondedy vini anndan sal la, tou fache, Machèl enève, l ap tann Blondedy poko ka rive. Antouka, Machèl ap nan emisyon an nan semèn nan pou yon entèvyou, oke. Machèl ap nan emisyon an nan semèn nan pou yon entèvyou pou l eksplike. Paske gen lòt bagay ki pase ke mwen menm mwen m pa konnen. Men l ap nan semèn nan nan emisyon an pou yon entèvyou kote ke l ap vin eksplike sa l viv nan relasyon l avèk Blondedy Ferdinand. Bon, Blondedy ap la e samdi. Marshall pwobableman, m pa konnen si l ap gentan pase avan samdi. E men yo fè demand lan deja pou yo pou entèvyou. E mwen menm, mwen pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Mwen vle poze lè kesyon. E m ap obsève tou evolisyon sitiyasyon an pou m poze kesyon nou ta renmen jwenn repons pou yo. Donk, Blanc Crème, se dans quelques minutes, la vidéo de la chanson critiquant Blondedy Ferdinand par rapport à sa relation de travail avec Marshall. Donk, nou pral gade l dans quelques instants ansanm pou n gade ki sa l bay. Marshall se yon moun ki gen anpil talan e ki chanpyon nan kanaval Gonayiv deja. E dayè, nan Blanc Crème, ou ka ou gen dwa pa siyen anba tèks la, depandamman de kote ou kanpe, men se te pou rap, manmzèl ap rap seryezman. E mwen panse ke se a felisite, ankò yon fwa, l pwouve ke li gen talan rapè, rapez li. Ban mwen tounen sou Blanc Crème nan pou m gade kijan m ka fè nou wè li. E Blanc Crème se pou pale avèk Blondedy Ferdinand. E sa k fè m gen ase kapasite e mwen site non Blondedy nan live sa e tounen sou sa paske manmzèl di l nan mizik lan. M fè n tande l anvan. Li pran voice note. E selon sa m aprann maten an, medam e mesye, Marshall ap pale konsa avèk raj, manadjè l anraje, gen de bagay manmzèl konnen ke li pa di nan mizik lan. Paske gen de bagay manmzèl di m maten an, li menm avèk Blondine te gentan petèt rive, zanmitay la te, m pa konnen, li te gentan konn yon pakèt bagay de Blondedy Ferdinand ke petèt li pa ta sipoze konnen. Si li menm li pale yo an piblik, kòm li pa deside pale yo nan mizik, mwen a poze l kesyon sou yo. Men gen yon pil bagay m tande maten nan telefòn. Bon, mwen m p ap vin repete yo la. Dayè, m pa nan bif. Mwen, m ap ban nou enfòmasyon. Bif pa enterese m, e Marshall, Blondedy Ferdinand, sa pa enterese m. Lòt moun, sa pa enterese m. Epi tou nan entèvyou m pral fè yo tou, petèt entèvyou Marshall la, mwen ka vini avèk dosye sa a pou l vini avèk detay sou li, pou l eksplike bagay la, paske nan mizik, li pa ka eksplike tout bagay ki fè li chimerik konsa nan mizik kont yon moun te konn travay ansanm avèk li. M ap gen pou m petèt vini avèk sa. Antouka, 9 è boul wi la a. Tande gen album ki pral soti pa vre? Sèlman veye mizik mwen yo. Gen album ki pral soti sèlman veye mizik mwen yo. Sa vle di gen mizik Marshall defè avèk Blondedy Ferdinand ki nan menl. Se sal di la, se mesaj la sa. Donk gen mizik li nan lari, donk èske mizik li yo ap respekte?